Nèg ki chita an Ayiti yo, k ap tann yon dyaspora, yon fanm dyaspora ba yo yon viza pou antre yo isit, men sa ki ka rive nou mesye. Jèn gason sa n ap gade la a, misye te marye a yon fanm, fanm nan te antre l, fanm nan ba l viza, li antre isit. Daprè sa fanm nan di, gèlè kou misye jwenn rezidans li, misye kòmanse ap fè bagay, misye kòmanse ap chanje soulye. Men gade sa manzè fè misye. Manzè mete tout bagay misye deyò, l filme misye, l avili misye, li mete misye sou rezo sosyo. Mesye, nou menm k ap tann fanm pou voye viza ban nou, men sa ki ka rive nou si nou pa mache dwat. Men sa ki ka rive nou nenpòt ti fo pa nou te ka fè. M ap di yon bagay de manzè. Manzè fè sa pou li avili misye, san li pa konnen ke li avili tèt li tou. Desizyon sa l fè a, si yo gen timoun ansanm, bagay sa li pral afekte timoun yo pou tout rès vi yo. Deside mete nèg la deyò konsa, voye a tout rad li deyò, epi w filme l, mete l sou rezo sosyo pandansetan w gen timoun avèk nèg sa, sa pral afekte timoun yo pou tout rès vi yo. Sa pral chanje kijan timoun sa yo wè w. Timoun sa yo ka rayi w pou tout rès vi w. Medam, m ap di nou, si nou gon nèg nou te voye chèche an Ayiti, si l ap fè nou bagay ke nou pa dakò, si l ap twonpe nou oubyen l ap bat nou, kèlkeswa sa l ap fè a, jous kite nèg la epi sa fini, pa lage koze w sou rezo sosyo. Paske lè w lage koze w sou rezo sosyo, ou avili tèt ou tou, ou blaze tèt ou tou, ou parèt raz. Manzè parèt trè raz lefètke l filme nèg la, li fin voye rad nèg la deyò aprè al filme li pou li mete l sou rezo sosyal pou l ka parèt pou pi bon moun.